ka sipòte m. Tout kote m ye li vle vin bay like. Ah, ok. Men Jenica, tapote cheri, tapote Jenica. Anpil love pou ou. Ann pati cheri, ann pati. Istwa w lan son istwa bay familyal. Ok. M se moun Okap. Men papa m, manman m, hein? Nou tout se moun Okap. Ah m pa konnen. Nou tout se moun Okap. Wè lè yo di lave bòbòt ou, e pa yon kesyon de moun peyi, moun peyi. Nou tout soti Okap. Epi m te timoun, mwen lekòl. Mwen fè, bon, m te kite Okap, paran m janbe Pòtoprens ansanm ake m. Epi, pandan m ap fè nevyèm, mwen te gen de zanmi. Pandan m te gen de zanmi, yo tou de te gen telefòn. Men mwen menm mwen pa janm gen telefòn. Epi yon lè, m ale lakay la, m di manman m gen de zanmi wi. Papa m al nan direksyon lekòl la. Papa m al mande pou l kontra paran medam yo, pou l konnen si yo tifi. Paske mwen menm mwen te tifi. Oh, ta, ta, ta. Paran pa w k al lekòl la pou mande si timoun yo tifi ay? Mande pou wè a paran yo, a paran de zanmi sa. Poukisa l fè sa? A paran de zanmi sa yo. Ou tande? Pou l mande yo, èske pitit yo poko nan trezafè. Men moun ki abitye ansanm ake m konnen moun lakay mwen te di anpil. M al nan egzamen filo, m dezyèm, m al nan egzamen nevyèm, mwen dezyèm loreyat, m vin nan twazyèm. M vin ap moute klas, paran m pa janm ban m telefòn. Men, on lè, men medam yo toujou gen telefòn. Mwen pran telefòn a yo, yo te konn ap gade feyton nan sal la, te gon ti gason ki t ap koze m. Kounye a la m pran telefòn zanmi m nan, m ap ekri ti gason. Mezanmi! Direktris lekòl la vin tonbe sou mwen, li sezi telefòn nan. Kounye a la yo voye rele paran m. Wi, kaka voye. E papa m te di nan direksyon an, whatever sa nou fè manman m pa prale se li k prale. Pou l vin fann langèt ou devan moun yo. Oh! Li di, sa w tande a la ou menm. M di zanmi m nan konsa, reziye w silvouplè pèdi telefòn nan non. Pa kite papa m vin lekòl la. M sipliye l, m sipliye l. Ni l pa pèdi telefòn nan, paran m oblije vin lekòl la. Alepòk, m ap fè segond, te gen ti mesye reto ki te konn ap gade m, ti mesye filo ki te konn ap gade m lekòl la, paske m te pòt pawòl, m te vrèman entèlijant lekòl la. Epi, papa m vin kale m lekòl la devan tout timoun yo. Devan tout lekòl la papa w vin bat ou? Tout timoun yo. Kounye a la, m vin fè segond reto filo. Tout lè sa, papa m toujou fè manman m mennen m lopital al gade si m tifi. Al gad si w vyèj. Al gad si m vyèj. Al gad si m vyèj. Epi, pandan m ap fè filo konsa, nan afè al nan kou de ratrapaj, Alò, m te vin gen premye menaj mwen ki te sot Etazini. W ap fè gran level. Non, paske, sa w konnen k pase, m te vrèman bèl e seksi. Lè m ap soti lekòl, m te kontre yon mesye. Se nan konvèsasyon mwen vin, men papa m ban m telefòn pandan m ap fè filo. Tout zanmi m konn sa. Pandan m ap fè filo, papa m ban m telefòn. Epi tou, lè mesye an vin. Lè mesye an vin. Ay! Alo? Yon ti eko wi cheri. Men sa pou fè. Lè mesye an. Fè kòmsi w ap gade yon mesaj, desann ekran, remoute l ankò. Men sa pou fè. Fè Kèt mesye. E m t ap fè filo, but m gen telefòn, epi mwen te kontre yon moun pandan m ap soti lekòl. Aprè konvèsasyon, mwen vin konnen ke se Etazini l ap viv. Kounye a la, pandan m pral nan, m al nan kou de ratrapaj, sa vle di egzamen filo pral rive. Mesye an vin vini. Mwa mesye a gentan antre nan relasyon seksyèl. E m poko ka di paran m si m gentan pèdi. Kaka voye. Epi, se le moman manman m pral mennen m lopital. Li di, Katiana, pa anmède m non. Ou gen 19 ans. Si w nan gason, di w nan gason. Men, m te tèlman pè moun lakay an m. Wouch. Sè mwen kòm pitit fi, m mouton m a suife a moun lakay mwen pitit. Men e te pou ben an m wi. Jounen jodi a la, sa fè yo wont. Kounye a la, timoun pa ri men moun Okap mwen ye, pa ri m. Kounye a la pitit, e pandan manmi.